Machin sa n ap gade la, se yon machin yo mal grave nimewo matrikilasyon an nan vit yo. Selon lwa Chili an, gen yon lwa ki soti, m pa fin sonje lwa a, ki mande pou yo mete nimewo matrikilasyon an nan tout vit machin yo. Ok? Men yo mal mete l. Sètadi, sa se yon Toyota Hilux. M pral retire tout vit yo pou yo kapab chanje yo nan machin nan. Nou pral gade kòman nou kapab chanje vit yo. Se yon pwosesis ki vrèman kout. Premyèman, n ap retire plastik sa la. Men pou retire l, fòk ou genyen, m pa konnen non sa yo an kreyòl franse twò byen, desmontador de plástico. Wi, ok. Epi, ou kapab retire li la, ou retire premye plastik sa. E lè w ap retire l, fò w fè trè atansyon paske baz yo, apre sa ou retire sa, kounye a la ou pral retire kontwòl la. Ok, mwen m retire vis yo, vis sa yo avan. Ok, li gen 2 grenn vis, retire l, kounye a ou retire kontwòl la. Ok, sa se pòt dèyè a, retire kontwòl sa. La, m dekonekte kontwòl mwen. Ok, lè m fin dekonekte kontwòl mwen, kounye a la m pral nan maniya sa la, li gen yon plastik ki anba maniya. Ok, li gen yon grenn vis ki pa anba l, nou wè la. Si w retire l, ou pa retire grenn vis sa, l ap rache. Si w al fè fòs sou li, l ap rache. Fòk si osi, ou retire grenn vis la. Ok, lè w fin retire li kounye a la, ou gen tout bagay ou dekonekte, kounye a la, ou pral fè fòs. Paske sa li gen yon pakèt, li gen anviwon 6 jiska 8 grenn klip ki pa anba l, yo rele yo broche. Ok, ou fè fòs avè l, ou rale l, toujou se anwo pou fè pwa a rive anlè, epi ou retire l. Mwen m te gentan dekonekte sa ya, m te gentan retire sa, manyè sa. N ap gade pou n wè. Kounye a la, pou retire 2 grenn vis ki nan ryèl la, ok, ou oblije retire plastik sa. Ou retire plastik sa, li gen yon gòm. Lè w ap retire l, fò w fè trè atansyon pou gòm nan pa pliye, plastik lan pa pliye, pou l pa sal e plastik lan, paske se yon machin nèf. Si toutfwa kliyan an mennen machin nan al travay yon lòt kote, pou yo pa wè machin nan li te gentan manevre. Dakò? La, m ap retire, m ap retire boulon ryèl sa la. Ok, sa se fè ki sipòte vit lan, ki pou pèmèt ke lòske vit lan l ap monte, ki pou, ok? Wè sa, wè sa se jan yo di Ayiti an, sa se ankadreman, ankadreman vit la. Ok? Yo di l nan langaj ayisyen. Ok, n ap monte la. M pa bay li nan langaj pwofesyonèl, men sa se ryèl la, ok? N ap retire, m retire vis sa. La li gen yon lòt ti vis ki pa anlè a la. Ok? Men ti vis sa la, m pral devise li, epi pou m ka retire l desann. Pou jwenn ti vis sa, w ap jis leve gòm nan, paske li pa pou wè, li pa sou zye pou w kapab wè li. E kounye a la, mwen pral desann vit mwen an, ok? Paske fè an p ap ka desann san vit lan pa desann. Ok? Kounye a la, wè la, m pa gen kouran paske kontak mwen pa ouvè. M pral ouvri kontak, epi pou vit mwen kapab desann. Kounye a la, wè, vit la ap desann la. Nou wè ryèl la k ap desann? Sa m desann li la jis pou m kapab jwenn 2 ti boulon yo. Pa anba. M pa retire tout plastik la. Li pa nesesè pou retire tout plastik la. Ok? La, m ap desann fè a. M ap desann fè a. Gòm pòt la, m ap retire gòm nan la. Ok, wè. Gòm nan. Si gòm nan pa soti tou, ou p ap ka desann fè a. Fòk ou retire gòm nan avan pou kapab desann fè sa. E si fè sa ou pa mete l tou, ou ta malè monte vit la, gen pwobabilite pou pwent vit la grave, konsa tou si li, l ap souke tou, vit la gen dwa soti nan ryèl la, epi menm motè a, eleva vidrio a, l ap kraze vit la. Ok? Fè trè atansyon. Fè trè atansyon. La, m ap vire vit la. Pou retire l, fòk ou vire l, ok? Wè, ou vire l, epi trè fasil, ou monte l. Vit devan yo sòti pi fasil, men vit dèyè yo, ou jis vire l. Dakò la, vit mwen gentan deyò. Ok? M retire vit la la. Kounye a la, m pral retire vidrio aleta. Ok? M pa konn kòman yo rele l Ayiti. La, m ap retire l, ou rale l. Sa se toujou anlè pou rale l vin jwenn ou. Si se pa anba, l p ap soti. Ok, kounye a m pral retire gòm nan. Paske tout sa yo, yo te gentan mete matrikilasyon ladan yo. Yo te mal mete l. Ok. Si ou gen machin ou ki gen pwoblèm vit, ki gen tout bagay sa yo, rele m. Abòne, pataje.